Wouch, lekekepepe. Mizisyen ayisyen Wyclef Jean deklare li ap poze kandida l pou prezidan ann Ayiti. Mesye Jean ki popilè anpil nan kominote ayisyèn nan planifye pou li enskri pou eleksyon prezidansyèl k ap fèt an novanm. Anpil moun kòmanse mande ki fason Wyclef ka dirije peyi a. Pou asire tout moun, chantè a kòmanse lanse plizyè pwomès bay pèp la. Nan pami pwomès yo, Wyclef anonse ke nouvo Palè Nasyonal la ap pi bèl, l ap reziste nenpòt dezas, l ap gen yon bèl konsè mizikal chak wikenn. Mesye Wyclef Jean ajoute ke m ap ranbouse tout moun ki kontribye lajan nan kanpay mwen si mwen pran yon koudeta avan 1 an. Chak mèkredi, tout moun ap resevwa yon kès kola lakay gratis. Lè m ap bay diskou, m ap pote gita m pou m chante diskou a pito. Anfen, m ap chwazi Prazwèl kòm premye minis. Mesye Wyclef Jean di ke l ap anonse plis lòt pwomès. E Lekekepepe ap kontinye pataje yo avèk ou aprè vedèt la devwale yo. Anplis, si pèp la dezinye Mesye Wyclef Jean prezidan, e Lekekepepe ap swiv si Mesye Wyclef Jean kenbe pwomès li. Se Max Rouzier pou Elekekepepe News Network.